Bonjou tout milyonè ayisyen yo, kòman nou ye la? Aprè m te fin pale avè nou, te gen yon lavalas, yon kouran dide ki t ap travèse mind mwen. So, m pa ka al dòmi san m pa mete ide sa yo sou yon videyo pou m kapab mete sou paj lan pou nou demen si Dye vle. Demen maten si Dye vle n ap jwenn videyo sa. Alright? So, nou antre nan kesyon tan an paske aprè m te fin pale avèk nou, mwen te gentan panse nan semèn sa pou m te gentan antame sijè tan avèk nou. Donk, tout moun nan mond lan, yon bann moun panse yo malere. Jan m te di nou nan live lan, videyo live lan, nou tout rich. Bondye bay tout moun menm kantite de richès lè w vin sou tè a. Li ba w 24 èdtan. Alright, sa e premye richès la. Men pandan se tan, nou gen yon dezyèm nou di se sante. Paske si w pa gen sante, w pa ka pwofite de premyè richès la. Alright? Donk kounye a la, men n ap fokis sou tan. Tout moun nèt ki rive nan mond lan, premye asèt, premye bagay yo envesti nan kenenpòt sa li a, pwodui yo envante, like, whatever sa li a yo envante, premye asèt moun nan envesti se tan l. Aha! Premye asèt moun nan envesti ki sa li ye? Tan moun nan. Moun nan pa gen anyen lòt li ka envesti nan kòmansman pou l envante yon bagay. Li pa gen anyen, yon moun kòmanse yon biznis, tan l. Premye asèt ou envesti nan nenpòt sa w ap fè se tan w. Alright? So, tan an se asèt ki pi enpòtan paske l limite, men pandan l limite a, chak moun gen menm kantite. Nenpòt moun ki milyadè, miltimilyadè, whatever sa moun nan ye a, premye asèt moun nan, se tan moun nan. Se fason moun nan itilize tan l ki ba l kantite richès ke l bezwen. Li itilize menm kantite de tan avè w, men fason moun nan itilize kantite de tan pa l la, li anmnen plis richès ke ou menm. Alright? So, si w konprann ide sa byen, si w entèlijan, kounye a sa w pral dèyè, w pral dèyè konn kisa moun yo fè a tan sa ki rapòte yo tan de lajan. Ou konprann? Donk kounye a la moun nan pa envesti anyen lòt nan okòmansman. Se tan l wi moun nan envesti. Men fason l envesti tan l lan rapòte l plis ke ou menm fason ou menm ou envesti tan w lan. Chak jou ou leve avèk 24 èdtan sa, whatever ki rete lè w leve a. Chak segonn ou pase se envesti ou envesti segonn sa nan fiti w. Paske fiti a ap vini. N'est-ce pas? Vi w se tankou yon tablo l ye, jan m te di w avan an, chak desizyon w pran, chak segonn, chak minit, chak è de tan ke w pran yon desizyon, se pentire w ap pentire tablo a. Kote w ye a la kounye a, se tablo ou pentire, se mantalite w ki mete w kote w ye a. Ou wè mwen menm k ap ba w bèt sa la kounye a, se ou menm ki rale m nan vi pa w. Fason ke w ap tablo, sa vle di ou menm ou nan pwosesis de devlopman. Se sa k fè w ka jwenn mesaj sa kounye a. Si w pa t nan pwosesis de devlopman, ou pa t prè pou mesaj sa, ou pa t ap jwenn li. Ou t ap annik wè mwen, ah, di nèg sa e blablabla l ap pale. M pa nan antre nan gwoup ayisyen. Sa vle di ou poko prè. Ou poko prè pou mesaj la. Paske ou poko fè travay oparavan pou jwenn mesaj sa. Ou konprann? Donk kounye a la, ou menm k ap tande sa la, se akoz de travay ke w te fè avan, chwa ke w te konn fè dans le passé, ki mennen w a mesaj sa kounye a. Pou w ka kontinye pentire tablo a. Ou konprann? Donk kounye a la, kisa w fè a tan w? Alright? So, ou ka tande toujou, depi w wè yon nèg gen lajan, depi w wè yon nèg gran nèg, premye bagay, oh m pa gen tan. Sa vle di nèg la te nan envesti tout tan l nan bagay pwodiktif. Nèg la fè des choses productives. Li pa gen tan pou l fè lòt bagay. Ay, li pran tan pa l la, l envesti l nan bagay k ap ba l dè milyon de dola, dè milye de dola. Ou menm nan kisa w envesti tan w? Ay, w ap di, oh, m pa gen anyen pou m fè. Chèche bagay fè. Chèche yon bagay, fè tèt ou travay. Pran yon kaye, kòmanse ekri, kòmanse wè si Bondye ka ba w dè enspirasyon pou konn kisa pou fè a tan w. Premye bagay milyonè a fè, li gen yon orè pou jounen l. Ay, li gen yon orè pou jounen l. Chak è de tan l konnen, menm manje l konnen, de midi a inè li pral manje. De tèl è a tèl è li pral fè sa. De tèl è a tèl è li pral fè sa. De tèl è a tèl è. Bon, ou menm menm nan ki malere a, ki mantalite w avèk tan w? Se pa leve w leve epi sa jounen an pote ba w pran? Kounye a ou menm ou pap jere tan w, ou pap jere richès sa w genyen nan men w lan. Kòman pou richès la fè pote plis richès ba ou? Ay! Moun ki gen lajan dèfwa, dèfwa se 4 èdtan, 5 èdtan l dòmi. Li pa gen tan pou l dòmi 12 èdtan. Kounye a la lè ou gade wè moun ki malere a, li menm gen yon seri de moun, y ap leve a midi, y ap leve a inè de laprèmidi. Kounye a la moun nan pase tout majorite tan l ap dòmi. Ti kras tan l rete a, li gaspiye l ankò. Li pa fè anyen pwodiktif avè li. Ou konprann? Ki jan w pral rive a la? Ki kote w pral rive a? Semans lan nan men w w ap lage l nan rivyè pou l ale, pou dlo pote l ale. Ou kite tan fè sa l vle. Se jere, ou pa jere tan an non, ou kite tan an jere w. A, m pa konn sa m pral fè. Gen de lè nou chita, m pa di w pa distrè w non dèfwa, paske fò gen yon vi balanse. Men majoritèman, ou wè jèn gason an kanpe, jèn gason sèl jwe domino, sèl jwe, sèl jwe, sèl jwe, oswa yo chita ap bay blag. Anpil nèg chita sou yon galri, nèg yo pa pale de anyen pwodiktif. Aucune chose productive. Ou konprann sa m di w lan? Enben kòman nèg sa pral fè avanse a? Ki kote ou prale? Ou pran richès sa la kounye a w ap gaspiye l, ki kote ou prale? Ou konprann? Donk tout moun ki rive nan mond lan, sonje sa, se 24 èdtan pa yo a yo jere. E menm 24 èdtan w genyen an, kounye a la kote w rive, depan de kòman ou envesti richès sa ke Bondye ba ou a. Alright? Donk, si w vle dòmi pi fò ladan l, bagay ki gade w. Kounye a la, si w vle pran pi fò ladan l, pou w fè des choses productives, lè w pa jwenn anyen, pran yon liv, li, chèche des livres, des livres k ap motive w. Li labib, li ekriti yo. Sa se yon seri de moun ki pase deja, gen yon bann ladan yo, tankou Abraham. Abraham rive nan yon tè pa menm gen anyen. Lè w gade wè tè a peple, tè a gentan vin pwodiktiv, like kiltivasyon, tout bagay nèt. Ou ka aprann anpil bagay nan tan an pase la. Ou pa jwenn yon sèvitè Bondye nan Bib la ki pòv. Salomon di w ou pap jwenn yon jis k ap mande pen. Men, ou pap chita konsa, w ap gaspiye richès Bondye ba ou a, talan Bondye ba ou a, ki se tan w. Tan an se premye richès li ba ou, wi. Epi apre kwa Bondye ba w anpil talan pou w kapab mete avèk richès de baz sa pou pwodui. Nou menm nou gaspiye tout. Majorite nan nou, nou gaspiye tout tan nou, nou pa pran anyen k serye, nou pa jere tan an. Mwen menm milyonè yo, devwa nou kounye a, se pou nou kòmanse jere tan nou. Ay, m te di m ap voye yon email ba nou, ay. Gen anpil moun ki voye email ban mwen, m pral fè sa talè aprè videyo sa la. Pou nou ka fini avèk premyè pati a pou konn ki moun ou ye. Alright? Dezyèm pati a nan semèn sa, m konnen m ap ba nou anpil devwa. Devwa pou chèche kisa pou fè pou lòt moun nan, se jodi a, se jou dimanch lan, se bagay pou sèvis Bondye. Ou konprann? Pou sèvi lòt moun, lè w ap sèvi lòt moun, se Bondye w ap sèvi. Se bagay jou dimanch li ye, bagay espirityèl sa ye tou. Pou chèche kòm kijan pou ede pwochen w. Alright? Donk kounye a la, lòt devwa yo, demen si Dye vle m ap voye papye sa ba ou, pou kapab, se X sèlman w ap mete ladan l, pa gen anyen ki serye, se senpleman di, a mwen menm m t ap fè sa, mwen menm mwen fè sa, mwen menm, men sa k enpòtan pou mwen, se senpleman sa, mwen m ap fè dayagnostik lan pou ou. Ou tande? Men, mèkredi si Dye ve, m ap voye yon plan orè ba ou. Alright, sa se yon kopi li ye. M ka voye l demen si Dye ve tou, jis pou ka wè kòman moun òganize tan yo. Ou menm w ap itilize modèl sa pou w òganize. Fò w leve, fò w vin abitye avèk bagay sa. Ou pa dwe leve yon jou pou w pa planifye jou an. Kisa w pral fè tout jounen an nèt. Alright, 10 minit ou pran pou planifye nan maten, ede w sove tout jounen an, ede w byen envesti jounen an. Byen envesti chak segonn, chak minit, chak è de tan nan jounen an nèt. Li ede w byen. Gen yon pwovèb ki di w an anglè, If you don't plan, you plan to fail. Alright, m konnen kèk nan nou konn sa deja. Si w pa planifye, ou deja planifye pou w pèdi. Ou deja planifye pou w fail, pou w pa reyisi. Ou konprann? So, si w pa planifye jounen w, ou deja planifye pou jounen an pa pase nan yon sans pwodiktif. Pa gen okenn pwodiktivite k pral nan yon jounen ke w pa planifye. Kòmanse planifye jounen nou tande. Epi m ap tcheke sou nou wi. M ap tcheke sou nou pèsonèlman pou m konnen ki moun k ap. Epi fò nou ban m yon plan orè pa nou. Orè jounalye, kounye a aprè w vin gen orè jounalye a, kounye a w pral gen dè orè pou semèn, ou pral gen dè orè pou mwa, ou gen dwa gen yon orè pou ane a wi, sa ap yon pi gran, pi gran batch, sa vle di pi gwo pwojè, sa vle di pi gran plan, pi gran picture. Ou konprann? Se konsa moun viv. Kounye a se sa k pral ede w fè yon plan biznis tou wi. W ap abitye avèk sistèm de planifikasyon. Depi kounye a kòmanse jere richès Bondye ba nou. Se sa k fè m te fè nou e bay moun ladann nan wi. Lè w ba yon moun tan w, lè yon moun ba w nenpòt kote yo travay, inèdtan, se peye yo peye w pou inèdtan. Lè w ba yon moun inèdtan w ap ede l. Se pati nan richès Bondye ba w w ap bay moun nan wi. Se richès de baz. Se li menm ki semans tout gran ide nan mond lan, tout kantite lajan moun resevwa, tout richès, se li menm ki the base. Le temps. Jan m di nou an, depi kounye a, panse avèk tan. Jere tan nou. Pa bliye voye email nou bon mwen. Nou gen 2 email kounye a. Milyonèayisyen@gmail.com. Alright? Epi, gen yon lòt email ki pou moun ki pa enterese pou yo fè devwa yo, men moun sa gen dwa ap travay li, li okipe, li pa pral patisipe nan biznis lan, men moun sa ta renmen envesti lè biznis yo ap kòmanse. Moun nan gen dwa swiv videyo yo, men l pa gen tan pou l fè devwa yo. Sa ap rele patnèmilyonè@gmail.com. M ap pral poste yo anba videyo sa, epi w ap wè yo. Alright, anlè l oswa anba l, nenpòt kote l ale. Alright, mèsi milyonè yo. Pase yon bòn joune. Pa bliye, ou deja milyonè. Kounye a se richès ou genyen kòman pou fè pou devlope l. Richès ou genyen an deja vo dè milya de dola. Okontrè moun ki gentan itilize l yo, yo pa gen ase. Ou konprann? Yo pa gen ase, y ap di w, m pa gen tan, m pa gen tan menm. Ou menm ou gen 24 èdtan. Kontwole sa w fè a 24 èdtan, tande. Mèsi. Mwen renmen nou tout. Bye.